Mesye dam lasosyete, mwen salye nou. Mwen se Lidè Brenis, prezidan pati politik denome AMAD, ki siyifi Haïti en marche pour le développement. Jodi a, mwen sezi okazyon sa a pou mwen salye laprès pale, ekri ak televize, san nou pa bliye medya an liy nou yo ki ap fè yon travay kolosal ak trè enpòtan. Nan menm optik sa a, se yon privilèj li ye pou mwen ap dirije pati politik sa a ki si prestijye, ansanm avèk tout lòt lidè ki fòme bòd administrasyon pati politik sa a, ansanm ak tout ekip nou ki twouve yo nan 10 depatman peyi a. San nou pa bliye sila yo ki nan dyaspora ayisyèn nan andeyò peyi a. Alò, antanke lidè e administratè an chèf pati politik AMAD, se yon onè ak privilèj pou mwen prezante devan pèp ayisyen an ak gran piblik la, kòdonatè ak tout lidè nou yo ki twouve yo nan 10 depatman peyi a jodi a menm, san nou pa pèdi tan. Medam e mesye, men evidans travay pati politik AMAD la. Mèsi. Bonjou peyi m, bonjou drapo m, bonjou le prezidan Brenis, bonjou laprès pale e laprès an liy. Mwen salye tout 10 depatman kote AMAD gen reprezantan kòdonatè depatmantal yo. Non pa mwen se enjenyè Wilbert Germinal Theméus, se mwen ki kòdonatè pati politik AMAD. Mwen menm, mwen pran responsabilite sa pou m dirije 10 depatman an nan non prezidan Brenis. Mwen swete tout moun ki fè pati politik AMAD la, menm jan prezidan an ap travay dèrachpye a, se konsa tout kòdonatè nan tout 10 depatman, nan tout seksyon kominal yo, ap travay ansanm avèk kòdonatè nasyonal la. Mèsi bokou, mwen swete tout moun bon travay, bon siksè. Mwen salye tout moun, kèlkeswa kote w ap tande nou, Ayiti kou aletranje. Mwen salye laprès, pale, ekri, televize e an liy. Non pa mwen se Gaslin Congélas. Mwen se sekretè jeneral pati politik AMAD, Haïti en Marche pour le Développement. Mwen se moun Jan Rabèl, youn nan komin ki twouve li nan depatman Nòdwès. Mwen se enjenyè agwonòm de pwofesyon, antreprenè agrikòl osi. Jodi a se yon onè e privilèj pou mwen, pou mwen fè pati de bòd administrasyon sa a ki se AMAD. Etanke sekretè jeneral pati politik AMAD, mwen jije li enpòtan pou mwen prezante mwen ak tout 10 depatman peyi a san nou pa bliye sila yo k ap viv nan dyaspora. Mèsi. Bonswa tout moun, mwen se Jacques Chrismine, mwen fè pati de kowòdinasyon AMAD ki twouve l nan depatman Grandans. Se yon plezi pou mwen kowopere ansanm avèk nou. Bonjou, bonswa tout kòdonatè, kolaboratè, kolaboratris AMAD. Dòzedeja, m trè flate lefètke m pami nou. Non pa m se Andy Duplessis, antreprenè e politisyen. N ap evolye nan Nòdwès. Mèsi. Bonjou, bonjou tout moun, près pale, ekri, televize, mwen se Marie Imelda Dol, reprezantan pati politik AMAD pou depatman Grandans. Jodi a se yon privilèj pou mwen pou m kapab kopere avèk vizyonè pati a nan objektif pou nou kapab reyalize rèv nou ki se transfòme adèp yo an ajan de chanjman pou yon lòt Ayiti tou nèf. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se Delva Wilner, elektroteknisyen, mwen lan depatman de la Grandans. Mwen gen privilèj, onè pou m fè pati kowòdinasyon pati politik AMAD pou le depatman de la Grandans, Jeremi. E mwen remèsye AMAD paske li konekte 10 depatman peyi a ansanm. Mèsi. Mwen koube m byen ba pou m salye nou konpatriyòt mwen yo. Se frè nou Gédéon Guillot, depi Sucrerie Henry, senkyèm seksyon Sen Lwi di Sid. Youn nan manm fondatè pati politik AMAD, denome Ayiti an Mach pou le Devlopman. Mwen dwe peyi m yon dèt, se poutèt sa mwen angaje m avèk AMAD pou m ba l yon kout men. Nou pa gen peyi de rechanj, an nou valorize peyi nou, se lè nou lakay nou nou alèz. Ankò yon fwa, se te frè nou Gédéon Guillot. depi Sucrerie Henry, senkyèm seksyon Sen Lwi di Sid. Nan AMAD, moun gen plis enpòtans ke tout bagay. AMAD li ye tonton. N ap salye tout moun ki sou platfòm AMAD. Mwen se Luma Arnold, depatman Grandans, peyi Dayiti. Mwen fè pati youn ki pral angaje yo pou mete AMAD nan dimansyon l bezwen an. N ap bezwen kolaborasyon chak grenn moun pou n rive kote n ta renmen rive a. Avèk AMAD, on lòt Ayiti posib. Mèsi.